Jodi an la m vle fè nou konnen diferans ki genyen antre penti e penti natimòt. Sa se penti fri, se sa n ap gade la. Tankou nan natimòt lan la a, ou pral wè li genyen yon kanasik, li genyen kokoye, li genyen jomou e li genyen lam veritab. Se ansanm de sa yo ki fòme tablo sa. Sa se, nou rantre nan lòt tablo la. Tablo sa n ap gade la, sa se yon tablo solèy leve, leve di solèy, leve di solèy, solèy leve. Sa se yon marin ki tou prè yon solèy k ap leve. La, e si n gade, nou pral wè majorite desen y ap fè resòti nan yon tablo ki genyen solèy leve, pandan solèy la ap leve, totalman ou kapab wè l an nwa oubyen an ble fonse. Se sa k fè nou pral wè tankou kokoye yo, tankou ti kannòt yo, tou sa yo, yo oblije fèt an nwa. Paske onm solèy la, li poko fin rive sou li pou l fè w wè eklèsisman sou koulè natirèl nòmal la. Se sa.